Mezanmi, moun YouTube mwen yo kouman nou ye la? Sa fè lontan wi. M konnen n pa wè m, nou pa, nou chonje m la, nou pa, nou yon ti jan tris. Moun Chili m yo, konprann, Ajantin yo, konprann, moun Miami, nèg New York mwen yo, konprann, nèg California m yo, nèg Ayiti m yo, nèg Sendomeng mwen yo, konprann. Real deal, what's the real deal, what's the deal? M manke rele w D wi men, real deal, not D. Ok, tout nèg sa yo, tout bèl medam yo, konprann, Martine, tout moun sa yo nèt, ou konprann, ekip solid nèt, ou konprann, m chonje nou. Ou konprann, ou konnen afè bagay kowonaviris la, bagay sa afekte biznis moun, moun pa ka pran lari, y ap tiye moun nwa maten, midi, swa, moun ap fè pwotès, ou konn Ozetazini kòman l ye. Plis afè eleksyon, tout jan de bagay sa yo te koz on nèg pa ka soti nan lari a, ou konprann sa m vle di w, pou ka fè aktivite w, paske se konsantre w konsantre w pou wè kòman ou ka fè kòb ou a pou w viv, paske ou pa ka nan lari a pou w ap ranse, lè w pran lari a fòk on bagay serye, on bi byen detèmine pou w al regle, ou konprann, paske konnen bagay yo pa gen jwèt ladan, sa vin te koz ke m pa t kapab kanpe devan kamera, pa t gen tan ditou, men kounye a bagay yo on ti jan ap prale mye la, paske w konnen fò nou viv. Konprann, lajan se pa li k fè n viv, men ou bezwen lajan, li vin yon nesesite, tankou m te ka di w yon gaz li ye pou w met nan machin ou, depi w pa gen gaz nan machin ou, ou pa ka fè anyen. Alright? Men depi w gen gaz nan machin ou ka move, lajan m konsidere l tankou gazolin nan tank ou. Alright? Mezanmi, fim, gon seri de vye fim k ap fèt ann Ayiti la, fò m te vin, m pral fè yon videyo sou li, ok? M pral fè yon videyo pou m ap montre nou kòman Obed s on move aktè li ye. Yo ba Obed jwe yon fim, Obed gate fim nan. Obed la se ti gason yo di, ki te di konsa ke l pa t janm te konn Evelyne Sincère, li pa janm rekonèt tifi sa nan vi l, konprann? Yo ba l yon seri de fo script, yon seri de bagay, vye, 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 vye tèks pou l li, pou l ka resite, konprann? Premyèman l di l pa t janm te konn tifi a, epi apre sa l ap esplike kòman yon seri de krim, Bagay deplorab, ou konprann, outrageous, bagay ou wè nan fim orè, nan fim orè sèlman, ou konprann, nan fim dyab sèlman, ou wè bagay sa yo, l ap esplike w kòman pou yo tòtire, tire tifi avèk pillow, avèk zorye nou met nan tèt yo. Sou tèt tifi a. Mwen pral moutre w nan videyo sa m pral fè pita, nan ki eta nèg yo pran figi moun ayisyen pou makak. Mwen pral moutre w kòman gang ann Ayiti yo pran ayisyen pou moun sòt, yo panse se sèl yo menm ki gen lespri poutèt yo gen zam. Kòm peyi a se pou yo l ye, konprann? Se yo menm ki gen peyi, pase yo di w konsa ke si w gon bagay ou pral, ou gon bilding ou pral bati la, ou gon biznis ou pral bati, si w pa vin pale avè yo, al fè sa w vle pou w wè sa k ap pase w. Y ap voye moun a zam vin fizye w oubyen fè w sove kite peyi a. Ou pa ka bati anyen, ou pa ka gen kay. Se yon ti gwoup moun ki gen Ayiti kounye a wi. Chèf Ayiti pa plis ke 100 moun. Se yon ti gwoup asasen, yon ti gwoup kriminèl ki plen zam nan men yo, k ap dirije yon peyi. Mwen pral moutre nou nan videyo dcpj kote Ramon Normil ap esplike ke misye pran pwazon rat avèk mariwana ki pou. Obed ap esplike kòman l tiye yon tifi l pa janm te konnen pou m moutre nou ke se di y ap di misye kisa pou l fè. Men sèl sa m te ka di misye, Obed ou jwe wòl la mal, yo ka vin voye fè touye w nan prizon penitansye wi. Paske ou fè moun yo ou fè kenbe nèg yo nan fim nan menn. Ou pa ka yon move aktè konsa, pou nèg ou fin fè filo pou sòt konsa menn. Pou nèg ou fin fè filo, pou pa ka menm jwe yon fil, yon fim byen, pou l ap vin di w konsa ke non, desizyon pou m te al remèt tèt mwen an, se pa mwen sèlman ki ta pran l. Egal ou vle di, se yon moun ki ta pran desizyon ansanm avè w. Gon jounalis entèlijan ki di, o, an e pa ou ki ta pran desizyon an pou te bay tèt ou, kiyès ki te pran ansanm avè w? Non, se te paran m. Paran w, ebyen paran w te okouran de sa w te fè a? Non, yo pa t okouran. Ou wè se di y ap di misye kisa pou l fè. Si misye, se di yo di Obed konsa pase Ayiti pa yon peyi ki serye. Degaje w pran tout blam nan, pran tout chay la met sou do w. Apre sa n ap fè yon jan nou fè w disparèt nan prizon an, nou fè voye w transfere w apre sa n lage w nan yon ti Antiy, epi tout bagay kraze. Paske si misye ta fè, ta manke ouvè bouch li. pou l di men kiyès moun ki te di l tiye Evelyne Sincère. Y ap tiye l, y ap tiye manman l, y ap tiye papa l, y ap tiye pitit li si l gen pitit, tout jenerasyon l nèt. Li menm li di konsa pou l, e pou tout moun sa yo al mouri? E l konn jan gang an Ayiti yo mechan yo move. Pito mwen menm mwen di e mwen ki fè krim nan. Bon, yo, e bon mwen menm m ap di sa m di a byen. Ou wè Obed, daprè jan m wè bagay yo ye la, Obed gen dwa e pa menm li menm ki tiye Evelyne Sincère. Paske l te di l pa t konn tifi a. Fò n konprann wi sa m di a. Li di l pa t janm te konn tifi a menm. Men si se li ki tiye Evelyne Sincère tou, se pa Obed a volonte l ki tiye Evelyne Sincère. Ou wè se yon nèg sòt li ye, li pa konn, li pa yon vrè kriminèl. Se yon kriminèl egare li ye. Se di yo di l, men kòman pou fè, men kisa pou fè, ou pral pran prizon wi papa. Men p okipe w, paske an Ayiti se nou k ap jere sa, se nou k ap, se nou ki chèf teren an. N ap fè yon jan n retire w anndan prizon an, a pa yon peyi kaka konsa, n ap annik fè transfere w, epi ou fout pèdi w nan ti la voye w Chili, n ap asire ke paran w gen ti mwayen nan men l, ou gen ti kòb nan men w. Obed di alo peyi Dayiti lanmèd, yo te mèt fout sal mwen nan videyo a, pase peyi yo gang nan yo k chèf peyi a. M pral fè analiz avè nou m di w pita. Epi w ap gade pou wè nan ki eta yon jèn ti gason ki swadizan ki fè filo an Ayiti, paske yo di filo se yon gwo klas li ye, epi pou nèg arete pou l sòt konsa menm. Konprann? Pou nèg arete pou l sòt konsa. Ou ap vin di konsa w te pè. Ou pè pou w pa t mouri, epi w al jwenn yon nèg ki chèf e Jenèf la, e nèg chèf Jenèf la Babekyou di w konsa ke li menm, depi w wè l pran moun k ap fè vye zak, k ap fè vye kou, vye zòl, vye zak, vye vyòl, e vòl afè moun, kidnape moun, vyole moun, se yon sèl santans li ba ou. Ou konn Babekyou pa nan jwèt avè w, li di w se yon sèl santans. Mwen, mwen kesyon m ap poze tèt mwen mwen menm, kisa k koz Babekyou pa ba misye yon sèl santans la? Poukisa Babekyou pa tou ba misye yon sèl santans? On nèg vyole yon tifi konsa? Hein? On nèg vyole yon tifi konsa pou nou eta pare tiye l konsa nan yon asasen konsa, ou tou pa tou ba l yon sèl santans? Epi se ou menm k move a, yo di l ap mennen ba ou epi l pa t pè. E pou jan misye ap pale l ap rilaks, l t ap fè entèvyou avèk jounalis la, jan misye ap di a, e manje m ap manje yon ti manje la wi. Konprann, m pa ka, bagay la fin pase deja mezanmi, m pa ka tiye tèt mwen. M pral fè analiz avè nou pita pou m moutre nou kòman ke gang an Ayiti yo, lè yo fè yon aksyon, yo jwe yon fim, yo, pèp la tèlman pa gen kouran, pa gen lespri, y ap fè politik fatra avèk kouran a pèp la, yo panse sòt, men akoz de entènèt la kounya la, epi dyaspora yo lòt bò a pa an Ayiti. Men pwoblèm ki vin gen kounya an Ayiti, dyaspora yo entèlijan, yo pa vle dyaspora a antre pou vin chanje peyi a, fè peyi a gon bèl figi. Kounya la dyaspora yo jwenn mwayen, gon bagay yo rele entènèt kounya la, yo pa la fizikman, men mantalman yo la, y ap leve pèp la, pèp la kòmanse wè klè, li wè tout moun ki mechan yo, li wè tout vòlè yo. M ap vini pita, bann mechan, tiye tifi a poutèt teritwa, bann vòlè.